Non pa m se Louiser Vicson, prezidan Martelly. Mwen tande gen yon bank ki la pou prete jenès la kòb pou yo fè biznis. Mwen ta renmen gen plis eksplikasyon sou sa. Mèsi Louiser, mèsi jèn Louiser Vicson ki sonje ke prezidan te fè pwomès sa vreman, ke nou gen yon fon ki sanse la pou prete jenès la lajan. Fò m avwe ke depi tanto janvye l te sipoze pare. Byen si, de 50 milyon ke Lespay te ban nou an, gen 1 milyon ki o sèvis pèp la deja, atravè, si m pa twonpe m, se Fon Koze. Men, kesyon de bank ou tande m ap pale a la, ke m ap mete sou pye, ki pou prete jenès la lajan a yon to preferansyèl pou fè biznis, e sou pe, m ap nonmen konsèy, le conseil, les membres du conseil qui devraient diriger cette banque. E mwen estime, m evalye ke disi desanm, bank lan ap operasyonèl. Donk, m ap pwopoze w, ou menm ki enterese nan prete kòb a yon to preferansyèl, pou prepare dosye w, paske il est vrai que m ap ba w reta. Montaj la, li pran du tan, plis ke n te panse. Dans un premier temps, se pa t Leta ayisyen ki t ap bay reta a, se te jwenn menm de bank ki te vle afilye a pwojè a. Jodi a, nou jwenn yon sistèm. Donk, Leta ap avanse. Il s'agit que nommer les membres du conseil. Epi answit, disi desanm pou n inogire pwojè sa, lansman pwojè a. E ankò yon fwa, pou nou pa pèdi twòp tan, monte dosye w, monte pwojè w, prepare tout sa w panse w ka bezwen, s'il le faut, nan pwochen emisyon an, antre ankò, poze nou kesyon detaye sou kisa n ka bezwen, men an gwo, l'étude du projet, la faisabilité, budget, tout sa w ap genyen, paske, e papye pa w, papye pa w, ki bò w rete, kiyès ou ye, de telle sorte que bank lan ka gen yon dosye de ou menm, paske se pa annik lonje yo lonje kòb la ba ou, fòk ou gen yon dosye. Donk, prepare dosye w, men m panse, pou m reponn kesyon an ankò yon fwa, ke disi la mi-desanm, n ap pare. E ap gen anpil pwogram ke Leta ap pwopoze, k ap fè ke jenès la ap ensite ale nan bank lan menm prete lajan, paske ap gen divès òf ke n ap, de pwogram diferan ke n ap fè. Ankò yon fwa, pwomès se dèt, sou pe, rèv sa ap vin yon reyalite.